Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se ankò mwen menm Wilkens. Mwen vini sou chanèl YouTube Woyo Production an pou mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Abityèlman nou konnen se Motivasyon an priyorite, se yon ribrik ki pase sou chanèl YouTube Woyo Production an pou motive jèn yo ak lavi. Pou yo pa dekouraje, pou yo kontinye kenbe tèt yo byen wo. Jodi an, nou fyè paske ou abòne avèk nou. Nou fyè paske ou like foto, videyo nou yo. Nou fyè paske ou pataje videyo nou yo. Sa montre ke ou renmen nou. Nou menm tou, nou pataje menm lanmou sa avè w. Se nan fon kè nou w ap viv. Nou renmen w anpil. Kontinye fè sa. Ede nou avanse, ede nou grandi pou nou rive pi lwen. E nan rive pi lwen konsa, ou va youn nan siksè yo tou. Jodi an, nou vini avèk videyo sa a pou nou al fè ou tande entèvansyon fanatik chanèl YouTube nou an, Woyo Production. Anpil moun te kòmante, gen moun ki te fè kòmantè yo, ki te analize fè a. Èske mwen ka zanmi yon ex? Quel bel sujet hein! Jodi an nou vini, nou pral fè ou tande fanatik yo ki t ap opine ansanm avèk Wilkens Ving pou yo te pale de sijè sa a, èske 2 moun ki te renmen k vin kite, èske yo ka toujou ansanm, èske yo ka toujou pale, donk ki relasyon ke yo gen ansanm nan, kòman li dwe ye. Mèsi, rete sou chanèl la, n ap tounen back ak videyo sa yo pou ou, pou w al tande fanatik nou yo ki t ap opine de sijè èske 2 ex kapab toujou gen relasyon amikal. Tchaw tchaw. Ann tande ansanm kijan fanatik nou yo t ap opine de sijè sa a. Se sipè enpòtan e enteresan. Kontinye rete tande kòmantè nou yo. Se avèk yon vwa feminin. A la bèl hein! Hi gens, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman tout moun ye, kòman tout fanmi an ye? Mwen tap tande sijè w la avèk anpil atansyon. Si pou m ta pran ekri pou m fè remak e sigjestyon, m panse l ap pran m twòp tan. An se ki a trè a koze ex, li pote non l, ex, ou si eksteryè. Depi se ex ou ye, se du participe passé, ou pa ka nan prezan, ou konprann? Ou pa ka ap konjige o prezan, ou se ex. M pa di yon ex pa ka pale avèk ex li, men li pa ka zanmi l. Paske sa moun yo pa ka konprann se ke il y a une big, il y a une grande différence entre zanmi, entre zanmi, amitye e pale avèk yon moun. Ou pa ka, ou te sansib konsa pou moun nan, e pou te wè w wi, about sa l manje e diran jounen an, sa l pran kòm breakfast, e ki jan l te dòmi, ou te dwe rete avè l. Ou te dwe rete avè l. Ok, se vre, antanke zanmi, bon, kote ke m ka aksepte, m ka aksepte ke bon, on zanmi te ka mande on lòt zanmi jan de kesyon sa yo, se paske w ap pote atansyon, w ap pote atansyon, on atansyon ki soutni, si ou mind pou konnen kisa l manje, pou konnen kisa l manje, kijan l te dòmi, e ke se paske sa ou pran sa a kè, men pou se yon ex ou ye, se ke sa se bagay pou fè avèk moun ki nan moman lè fini tou. Nan ki sòti? Byen antan, sa se pozisyon pa m an premye lye. Dezyèmman, de ex kapab pa ènmi, yo kapab pa zanmi, men yo pa de ènmi non plis. Si m pran egzanp, de moun ki, de konjwen ki te marye epi ki divòse, gen timoun, gen pitit ki relye yo toujou. Lè m di relye yo toujou, enterè, sant d'intérêt a, à ce moment, ce sont les enfants. E se pa enterè pèsonèl, se pa enterè au point de vue de cœur, sentimental, men se timoun yo ki konekte yo ansanm. Sa vle di y ap toujou genyen de konvèsasyon en ce qui a trait à timoun yo. E kisa y ap planifye, ki imajine w, si sa depan de kiyès nan paran yo ki kenbe timoun nan, si gen quelque chose d'important, yon evenman enpòtan nan lavi timoun nan, se nòmal pou lòt paran an entèveni, se nòmal pou lòt paran an prezan, e se nòmal pou lòt paran an kominike avèk paran ki gen timoun nan an chaj, pou yo kapab fè sa y ap fè pou li, òganize sa y ap òganize pou li. Sa se yon lòt bagay en ce qui a trait à de moun ki gen pitit ansanm, si yo separe, yo ka kominike, men tankou jan m di an, kominike an fonksyon enterè timoun nan, men se pa enterè pa yo. E se pozisyon pa m sa en ce qui a trait avèk èske ou ka zanmi avèk yon ex. M ap repete l ankò, ou ka pale avèk yon ex, men pa zanmi avèk yon ex, paske lè w pran amitye, amitye a vin nan yon nivo ki pi elve ke lè w pale avèk yon moun. Sa se pwennvi. Mèsi chè madam, toujou konekte avè nou, toujou pataje, toujou kòmante videyo nou yo, epi ann fè analiz sa yo ansanm. Se sipè enpòtan e enteresan. Alò, dabò mwen felisite nou, mesye dam, pou si bèl travay sa ke nou ap fè. Pa gen anpil chanèl ki ap fè bagay sa yo plis nan zen, plis nan lòbèy, e yo gen anpil moun dèyè yo tou. Men nou menm nou pa chwazi liy zen an, nou chwazi fè yon bagay k ap ede e kominote a, ede lajenès avanse. Mwen vrèman felisite nou pou sa mesye. Wilkens an patikilye, chapo zanmi. E kontinye panse, kontinye travay. E m panse gen moun k ap tande sa ke w di yo, gen moun k ap mete yo an pratik paske se pa nou tout ki fin ale nèt nan jèn yo, gon ti kras ki panse avèk sa ki byen toujou. Alò, sa ke mwen menm kapab di sou sijè e ex avèk ex la. Èske mwen kapab toujou alèz oubyen e nan yon relasyon avèk ex mwen kote ke m kapab di e ex sa mwen byen avèk li anpil, gen kèk bagay kòmsi e nou kapab rive ladan yo. Bon. Ex avèk ex la m wè se yon sijè ki trè sansib. Poukisa m di sa? E pa bliye moun sa a li te ansanm avèk ou, ou konn tout defo l, ou konn tout pwen fèb li, ou konn tout pwen fò l. Alò, sa depan de kisa k te koz nou menm avèk li separe. Kapab se paran ki te rive mete separasyon antre nou menm, kapab se yon senp bagay ki te rive mete separasyon antre nou e vin rann nou toulède youn regrèt lòt, youn pa t anvi vrèman vre pèdi lòt men sitiyasyon vin prezante nou aksepte l konsa. Kounye a vin jwenn ke ou menm ou antre nan yon relasyon e amikal, bon, ki pa santimantal ankò, men ki amikal, men dèyè amikal sa a, genyen santimantal la ki kache paske e nou menm avèk e moun sa a, pa bliye, nou te pataje menm santiman paske youn te di lòt yo renmen yo. Youn te konn ap cheri lòt, ap chouchoute lòt. Kounye a moun sa w vin retounen nan yon relasyon ansanm avèk li ki trè sere, e sa pral rive kote ke w pral wè ou menm, si w deja gen yon moun, si li menm tou li deja gen yon moun, ou vin koz gen pwoblèm nan relasyon sa a, paske e moun sa a, fason w vini ansanm avèk li a, nou kapab rive nan yon bagay ke nou menm nou pa t e janm swete pou sa te pase konsa. Alò mwen menm, meyè fason m wè pou yon ex avèk yon ex ta rete, nou toujou zanmi, nou toujou pale, men rete lwen l. Rete lwen l nan yon sans kote ke ou pa pral nan mande l anyen ki entim avèk li, pa antre nan okenn sijè ki sansib ansanm avèk li, senp salitasyon tankou se yon moun ou wè pou la premyè fwa, se yon moun òdinè. Ki pa rive nan kad kòmsi kote yon moun ou te ye ansanm avèk li, nou kapab pataje kèk bagay. M panse li t ap enpòtan pou moun sa yo fè yon ti rete lwen li nan kèk pwen, e menm lè ou ta toujou vle pote èd ou ba li, se enpòtan. Paske se yon moun ke ou menm avèk li nou te ansanm, nou te konn pataje ide, ou pa ka imilye l, ou pa ka èlmi avèk li tou. Men, li t ap preferab pou moun sa a, ou pa twò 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 sere ansanm avèk li, e jis pou n kapab jere vi pa w e li menm tou pou w ede l jere vi pa l. Pa bliye, nou te separe, pe enpòt sa k te fè nou separe a, men nou chak fè chemen pa nou. E akoz de relasyon sa ke w vin genyen ansanm avèk li a, kounye a, moun ki nan vi w aktyèl la, li pral vin rekonèt ke fi sa ou t ansanm avèk li, nou rive kite, men kounye a jodi a, men kòman relasyon sa a vin retounen ye ankò, l ap di tèt li nenpòt sa k ka pase, l ap di, bon, s on moun, e petèt gon bagay ke n ap chache. Mwen, li t ap preferab, moun sa a, rete lwen li, e yon fason pou ou menm pou w kapab jere vi w pi byen. Mèsi Wow Production, mwen swete nou kontinye travay, kontinye avanse, e pa bliye, siksè pa yon bagay ki fasil. Li pa jodi avèk demen w ap jwenn li. Men se pèsevere e travay chak jou pi di e rèv ou yo ap rive reyalite. Mèsi. Mwen te kontan pou m te pataje ide. Mèsi, se deja Wilkens ankò. Nou t ap tande Egens Ruben, le bon samaritain, nan kòmantè èske Ex avèk ex kapab toujou zanmi. Rete la, n ap kontinye fè w tande oditè, oditris nou yo ki toujou ap opine ansanm avèk. Bout travay sou chanèl YouTube sa ki se Wew production nap salye tout zanmi ebyen ki konn pran letan pou swiv gwo bout travay sa nap di mèsi ansanm avèk ebyen Kenny May ki chwazi mande nou opinyon nou ebyen sou sijè sa ki se èske yon èske ou ka toujou zanmi yon ex sòti avèk yon ex tout sa jis avan ke mwen menm mwen bay opinyon pam sou sijè sa. Ebyen map pote yon konsèy pou tout jèn ki nan renmen e konsèy la se kisa li ye si pa egzanp ou renmen avèk yon moun donk gon sitiyasyon ki prezante ki grav ebyen men ou santi moun sa li chè pou ou ok li chè pou ou ou stil toujou renmenl ou pap gon kapasite pou reziste si w kite avèl se vre sitiyasyon an grav men si w kite avèl ou pap gon kapasite pou reziste ebyen map toujou konseye nou Mye vo ke nou pa separe a moun sa, nou chwazi aranje pwoblèm ki grav la. Chache solisyon pou n solisyone pwoblèm nan. Rezon, si w kite moun sa, ou ka wè kounye a w vin gen yon lòt patenè nan men w, ebyen koz moun sa pa t fè w, bon m te ka di w toujou renmen moun sa, w ap vin febli pou li, ou kapab twonpe l, ou kapab fè yon ekip dal bagay, nou te ka nou ka toujou nan yon rara ki pa bon. Èske w konprann? Donk se sa. Opinyon pa m, se ke m te renmen avèk yon moun, ebyen nou vin rive separe, sa fè santi ke moun sa a pa t bon pou mwen, m pa t bon pou li oubyen kèlkonk. Donk si nou separe, pa gen oken rezon kounye a pou m pou m omwen pou m pou m gen yon relasyon amikal ki pwofon ansanm avèk moun sa a, ni pou yon fi ni pou yon gason. Rezon. Pa bliye ke mwen menm, mwen ka, bon admeton ke m pa t ko genyen pa moun nan vi m, M sipoze limite moun sa ki se ex mwen an. Ale vwa kounya si m gen yon moun nan vi m, m sipoze limite l 2 fwa plis ok moun sa toujou. Rezon, sa pral koz yon enpak kap fèt sou relasyon ke w genyen an, sa pral koz yon enpak tou ebyen nan vi w. Pa egzanp, pa bliye ke lanmou boujonnen se selon atitid, se selon abitid. Si ke ou toujou gon lyen amikal ki pwofon ansanm avèk ex ou an, ebyen atitid li anvè ou menm d'une façon positive, ebyen abitid, tout ti mès yo, tout jan lap gate w, m garanti w ke ebyen wap fini pa tonbe ankò. Èske w konprann? Donk se pou rezon sa ke m t ap toujou konseye ebyen chak jèn, donk si ke ou gen yon moun, ou te renmen avè l, ou pa renmen avè l ankò, ebyen fò w chache ba l yon limit. Ok, chache ba l yon limit, li ap ede w. Si ke ou gen yon patenè tou nan vi w, ou chache ebyen ba l yon limit plis toujou, rezon pou w kapab ebyen rive reyisi ebyen lanmou w ansanm avèk patenè sa. Donk se konsèy mwen mwen menm m t ap pote ebyen sou sa. Bon, alò m panse se opinyon nou. Nou tap tande Ronaldo Viltus nan kòmantè pa l èske 2 moun ki te renmen k vin kite ka toujou zanmi oubyen yo paka zanmi ankò. Toujou konekte avè nou, toujou pataje, toujou kòmante videyo nou yo epi ann fè analiz sa yo ansanm. Se te mwen menm Wilkens Vign ki te pote videyo sa pou ou. Nou la pou yon lòt videyo soon. Rete konekte chanèl la. Tchaw tchaw.